Bonjou, bonswa la fami, kòman nou ye? Se toujou yon plezi sou platfòm Kaya F 021 pou m prezante ou yon nouvèl videyo. Nan videyo jodi a, m ap gen pou m pale avèk ou de 10 rezon sa yo pou ou kapab gen yon bòn sante mantal. Youn nan premye rezon ke w ap bezwen, ou ankò youn nan premye bagay ki enpòtan ke w ap bezwen pou gen yon bòn sante mantal, se ke w ap bezwen manje ekilibre. Lè ke m pale de manje ekilibre, m vle di kisa? M vle di ke ou dwe manje regilyèman, ou dwe manje alè, ou dwe manje kòm sa dwa. E youn nan dezyèm rezon ke w ap bezwen pou gen yon bòn sante mantal, se ke ou bezwen fè spò e osi ou bezwen gen yon ekip bagay ke pou relax ou. M vle di kisa? M vle di ke ou bezwen fè spò e osi vous devriez avoir des loisirs. Byen, se kòmsa. Kòman ou konprann yon moun ki p ap manje byen e osi li p ap fè spò e l pa gon kenn bagay pou l distrè l, kòman moun sa pral fè gen yon bòn sante mantal? Sa vle di ke de rezon sa yo, yo vrèman enpòtan pou ke ou kapab gen yon bòn sante mantal. An nou kontinye. Youn nan twazyèm choz ou ankò bagay ki enpòtan ke w ap bezwen pou gen yon bòn sante mantal, se ke ou dwe gen de bòn relasyon antre ou menm avèk fanmi w e osi de bòn relasyon avèk zanmi w e twazyèmman de bòn relasyon pwofesyonèl. M pale de relasyon. M pale de relasyon avèk lafami, m pale de relasyon amikal e osi m pale de relasyon pwofesyonèl. Brèf, yon moun pou l viv byen, pou ke moral li anpè, pou ke li viv sante, pou ke l pran swen, m te ka di sante moral li, moun sa, li sipoze manje byen, li sipoze fè spò e osi gen bagay pou l distrè l, des loisirs, e tou li dwe gen bòn relasyon avèk fanmi l, zanmi l e osi pwofesyonèl. Katriyèm rezon, moun sa li sipoze s on moun ki fè konfyans avèk kapasite ke li genyen. Pa egzanp, yon moun li konn fè yon bagay, ban m di, ban m pran le ka de pwofesyon, e ke moun sa li pè fè sa ke l konn fè a. Dans ce cas, ou gon kapasite pou fè yon pakèt bagay e ke ou gen du mal, ou pè. Bon, finalman, li pral jwe sou moral ou. Senkyèm rezon, ou sipoze reyalis nan tout sa ke w ap bezwen. Pa egzanp, moun lan, m ap pran l sou yon sèl ang. Moun nan gen yon ti pwoblèm, ban m di ke moun nan bezwen yon bagay. E ke sa l bezwen an, se yon bagay ki sipoze, kòman m te ka di sa, dirèk. E, men olye ke moun sa dirèk, li fè wout kwochi jiskaske li pa resi atenn objektif li a. Sa vle di, dans ce cas, sa ke moun nan te dwe fè a, li pa fè l, sa pral jwe sou may li aprè. Ou sipoze yon moun ki sipoze reyalis nan tout sa ke w ap bezwen. Twazyèmman, ou bezwen jere efikasman lajan w. Si pa egzanp, ou gon kòb ki rantre nan men w e ou pa konn kòman kòb sa pase, ni ou pa konn kòman l pral pase, but finalman, se sur ke ou p ap gen yon sante moral ki oke. Ou gon kòb ki rantre nan men w, ou sipoze gon kapasite pou jere lajan. Une fwa ke ou ka jere l, lè sa w ap an pè. Paske lajan n'est pas tout, men lajan jwe yon gwo wòl nan lavi nou tout. Lòt bagay ke w ap bezwen pou gen yon sante moral ki oke, se ke w ap bezwen aksepte kritik e osi aksepte konsèy. Pa bliye ke gen kritik ki destriktiv. Sa m vle di w, se ke yon moun, ou ka fè yon bagay, pa egzanp, yon moun vini li di w sa w fè a pa bon. Yon lòt moun vini li di w sa w fè a bon. Bon, finalman, ou pa oblije mete w nan yon faz ke w pa konn kisa pou fè, men ou dwe aksepte les deux. Kritik ki destriktiv, fòk ou admèt ke se pa tout moun k ap renmen w, ni se pa tout moun k ap renmen sa ke w ap fè. Si toutfwa ke ou parèt ou panse ke tout moun pral renmen sa w ap fè, but finalman ou pral rive nan yon pwen ke w ap echwe. Se vre ke w ap jwenn anpil moun ki egri, anpil moun tou ta renmen nan plas ou. Youn nan rezon ke moun sa yo ap toujou la pou yo fè de kritik ki negatif. Men moun ki fè kritik ki pozitif la, w ap jwenn se moun k ap ankouraje w pou avanse. Lè sa, jan de kritik sa yo, ou dwe aksepte yo. Gen moun tou ki fè yon kritik ki sanble destriktif, men ki pa sa ditou, se jis yon fason dankouraje. Sitou Ayisyen. Ayisyen pa pou wè w fin fè yon bagay ki bon, pou w panse Ayisyen pral di w, monchè frè m felisitasyon. L ap di w yon betiz, epi aprè, l ap di w, nou konn ba yo deja. Nan konsèy la, l gen de faz. Gen moun k ap vini k ap ba w yon konsèy pou avanse, konsa tou, gen yon moun k ap ba w yon konsèy pou l dewoute w totalman. Yon moun ka vini l di w, ou konnen sa w ap fè a man, li vrèman enpòtan nan sosyete a, ou konnen sa w ap fè a man, l ap ede yon pakèt jèn, l ap ede yon pakèt moun. Konsa tou, w ap jwenn yon pakèt moun ki di w, sa w jwenn nan sa w ap fè a? Poukisa w ap pèdi tan nan bagay ki p ap itil ou anyen? Lè sa moun nan dezekilibre moral ou. Li rann ou pa alèz, li mete w nan yon faz kote ke w ap panse. Pou jere moman sa yo, ou bezwen aksepte tout. Men pa kite yo jwe sou lespri w. Uityèm bagay, uityèm pyès enpòtan ki ka koz ke ou gen yon sante moral ki ok, ki nòmal, ke w jere sante mantal lan, se ke ou bezwen metrize emosyon w yo. Si yon moun twò emosyonèl, se sur ke nou konn wè yon moun ki emosyonèl. Li aji nenpòt fason, li fè nenpòt bagay, li pa gen pwoblèm pou l di nenpòt bagay. E se aprè l ap rann li kont ke sa l te fè a ou sa l te di a, li pa t bon. Uityèm rezon sa a, m panse ke l ap itil ou anpil. Pou ki rezon l ap itil ou? Se ke l ap ede w pou kapab metrize emosyon w yo. Si w konn kòman pou metrize emosyon w yo, w ap gen yon sante mantal ki ok. Nan ki sans? Pa egzanp, m gen yon zanmi, m ale m di zanmi an yon pawòl. Men pawòl la m pa di l nan sans pou l te deranje l, li deranje l. Zanmi an pran sa mal e l kòmanse di m de bagay ki blesan. Èske mwen menm tou, dans ce cas, m oblije di l de bagay tou k ap blese l? M pa sipoze emosyonèl nan faz sa a, li sou nenpòt ang. Le cas que yon gason ki marye avèk madanm li nan kay, fi a di w yon bagay, li blese w. Epi w aji avèk emosyon, swa w bat li, ou, but si w aprann jere emosyon w yo, se prèv ke w ap gen yon sante mantal ki ok. An nou pran yon nevyèm rezon, ou dwe pran swen tèt. Ou pral poze tèt ou kesyon, ah, m pa gen lajan, ah, m pa dis, ah, m pa dat. Li pa sa. Pran swen tèt ou pa vle di mete bagay chè sou ou. Pran swen tèt ou pa vle di tout jan de bagay sa yo w ap met nan tèt ou, panse k pral ede w pran swen tèt ou. Pran swen tèt ou, m te ka di, se dabò renmen tèt ou. Si m renmen tèt mwen, se prèv ke m ap pran swen tèt mwen. Kòman w konprann m renmen tèt mwen, epi m te ka di m ap pran swen tèt mwen, epi m rive nan bout wout, m stope. De kisa? M te konn met ti rad mwen sou mwen byen anfòm, m te konn met ti pafen m sou mwen lè m soti, m te konn jere ti lajan lè l antre nan men m. Pran swen tèt la, li nan yon pakèt faz. Ou pa bezwen milyon pou pran swen tèt ou. Pran swen tèt ou se renmen tèt ou. Ou pran lari a nenpòt kòman, ou mache nenpòt kòman. On vye boyo nan pye w, ou mache nenpòt kòman. Ah, mwen, e la m ap rive. Non, pran swen tèt ou. Mache nan fason ou konnen k ap fè moun lè yo wè w nan lari a. Pran swen tèt ou nan lòt sans tou. Pran swen tèt ou nan pakèt, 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 pakèt bagay. E dènyè rezon pou fini, se pa rete nan sa ki rele solitid, se pa soufri an silans. Ne pas rester dans la solitude ni dans la souffrance en silence. Se pa posib. M gen pwoblèm, ban m pran l sou le plan sentimental. M gen yon moun ki te enpòtan pou mwen, li deplase, l pa la ankò. Kounya la, mwen menm, m fini pa demoralize, m ap bay tèt mwen pwoblèm, m te ka rele sa soufrans an silans. M nan pwoblèm lan, m ap soufri, epi m rete poukont mwen. M ap viv pèn mwen poukont mwen. M ap viv pwoblèm mwen poukont mwen. Li bon tou, men osi li deranjan. Ou kòmanse byen, solitid la kòmanse, ou pral avè l dousman, ou pral avè l dousman, ou pral avè l dousman. Mwen di ke youn nan dizyèm rezon ke n ap bezwen, c'est de ne pas rester dans la solitude ni dans la souffrance en silence. M pa ka gon pwoblèm k ap domine m, m ret ladan la an silans. Ou gen de chwa. Se swa w fè tout sa k posib de ou pou bliye sa k ap deranje w la, sa k ap domine lespri w la, oubyen ou chwazi wè yon moun ki ka ede w, ki ka soulve w. M pa di ke pou al rakonte nenpòt moun ti koze w, men m di pito pou w ale jwenn yon moun, ban m di yon spesyalis, yon psikològ, yon moun ou konnen k ka ede w simonte pwoblèm lan. M pa di w al rakonte bay yon moun ki ka lage w nan lari, ka rann ou plis mal ke jan w ye. Lesansyèl se ke ou p ap rete nan solitid la. E dezyèm bagay, anndan dizyèm rezon an, se ke ou p ap rete soufri an silans. Si w rete w ap soufri an silans, gen plizyè bagay ki ka rive w. Sou dizyèm rezon sa, m ap vin ak yon lòt videyo. M renmen w anpil. E m di w mèsi anpil paske w te gade videyo a jiska lafen. Se toujou yon plezi pou m pote bèl videyo pou ou. Videyo m konnen k ap itil ou. E sitou mantalman. Mèsi, se te yon plezi. N a wè nan yon pwochèn videyo. Pa bliye pataje videyo sa ak yon zanmi. Si l te itil ou, se prèv ke l ap itil yon lòt. Kontinye pataje l toutan ke w kapab. Mèsi anpil, a la pwochèn.